Kèlkeswa nivo moun nan ye, kèlkeswa nivo richès ou, fòtin ou, kèlkeswa nivo de povrete ou, kèlkeswa koulè ou, kèlkeswa klas sosyal ke w apateni, se fè respè w. Kèlkeswa moun. Sa vle di jodi an, li klè, gon pwoblèm ki pase nan peyi a la, pwoblèm gaz la, mwen menm li boulvèse m kòm prezidan. Paske gen bagay m pa fin konprann. Gen bagay m pa klè ladan l. Se pou sa ke jodi a, mwen mande premye minis lan pou ke yon komite sa li mete sou pye, paske moun k ap travay nan ULCC yo, se leta k ap peye yo, se lajan pèp la k peye yo. Moun k ap travay nan UCREF yo, se lajan pèp la k peye yo, se leta k peye yo. Moun k ap travay nan enspeksyon jeneral dè finans yo, se lajan pèp la k peye yo. Pèp ayisyen an, menm jan m kanpe la jodi an, se pou mesye sa yo, pou yo vin kanpe, pou vin eksplike pèp la bagay sa. Paske m pa fin konprann li, jis kounye a li pa twò klè nan tèt mwen. Sa vle di si mwen kòm prezidan m pa fin twò konprann li, sa vle di pèp ayisyen an, li p ap janm kab byen konprann li. Se ke jan minis komès la sot di l la, lè gon bagay konsa ki rive, fòk gen eklèsisman sou li. Si gen sifaktirasyon, paske nou sonje nan tèt koulèv yo, raple nou. Sa vle di si gen sifaktirasyon, si gen moun ki pou peye pou sa, se pou moun nan peye pou li. Si gen ou gen ti monnen, ti bagay pèp la pou retounen ba li, ou retounen l. Si pa gen anyen tou, nou zanmi. Se paske antre le sektè prive e le sektè piblik, pa ka gen batay. Se antann pou nou antann nou. Men pou le byen di peyi, men kiyès ki peyi a? Se pèp la. Se moun k ap viv yo. Se vle di si jodi a yon gwoup moun rich nèt o depan de, o detriman de yon gwoup ki pòv nèt, pa gen okenn kote nou prale. Sa vle di moun sa yo, n ap toujou mete moun sa yo nan kondisyon pou n fè moun sa yo konprann se yon menas ke yo reprezante pou nou. E se pa sa ke yo dwe ye. Pa egzanp, jodi a, gazolin rete sou lanmè a. Èske l nòmal? Li pa nòmal. Men si te gen yon antant ki te jwenn antre Leta e nou menm ki ap enpòte gaz la, sa pa t ap rive. Men pa bliye, sa pa ka fè m byen kòm prezidan. Se di se pa 25 mil dola ke w pral peye nan 10 jou fè 250 mil dola. M pa ta vle w peye l tou. Paske se nan pwofi w l ap soti. Men si w konnen w pa t gen kote pou met 250 mil baril gaz, poukisa w kòmande l? Se di se pou nou rive jwenn yon antant. Paske peyi a bouke. Li bouke nan goumen, Leta ap goumen ak prive, prive ap goumen ak Leta. Poukisa? Se pou nou chak nou respekte limit nou. Ou la pou fè biznis, pou fè pwofi. Sa vle di pwofi vle di kisa? Pwofi vle di lè w respekte lalwa. Trè byen, nou t ap tande prezidan Jovenel Moïse. Avan ke m vin avèk lòt ekstrè kote l fache a, te m fè yon ti kòmantè sou sa. Gen anpil nèg ki panse kòmsi depi ou gon mikwo nan bouch ou, pou kapab zanmi yo, menm jan y ap antre anndan manman Jovenel Moïse, menm jan kòmsi y ap kase met nan men l, ap trete l de tout sòt, ou menm ou sipoze vin avèk menm pa w, vin itilize menm vokabilè a lè w ap pale de Jovenel Moïse. Alòske li se prezidan, kèlkeswa sa on nèg ta kapab di de li. Mwen di sa, se jis paske m pral fè on kòmantè la, m konnen ki kapab pa ale nan sans on seri de nèg. Lè w ap tande Jovenel Moïse nan diskou sa, ou kapab gon sèl pwoblèm avèk li. Paske ou menm ou se sitwayen, w ap plenyen, e li menm li se prezidan, e pòs ke l okipe a, antouka misyon l, se rezoud on seri de pwoblèm ke l idantifye. Li pa sipoze ap plenyen menm jan avèk ou. Oke? Donk sa se enpòtan, nou sipoze konprann sa. Men lè w ap tande l k ap pale la de pwoblèm sa, nou tout nèt, nou se Ayisyen, n tande ki pwoblèm gaz, antouka k te genyen la nan semèn ki sot pase la. Alòske an reyalite, pa t gen pwoblèm gaz veritableman. Se yon gwoup nan peyi a ki ap, medam e mesye, kreye yon pwoblèm ki pa egziste. Pandan ke y ap kreye pwoblèm ki pa egziste a, an retou, yo menm yo vle anrichi tèt yo, epi popilasyon an, se li menm k ap soufri paske nou te wè, se yon bann Ayisyen ki te nan lari a la avèk galon jòn, y ap mache dèyè gaz, pa gen gaz, etsetera. Alòske gen gaz nan peyi a, nèg yo, yo sere gaz la atèl pwen, gon kantite de gaz ki vini, gon kantite de esans ki vin nan peyi a, Tèlman nèg yo te gen gaz, yo pa menm gen kote pou yo stoke gaz la menm jiska mentnan. Jiska mentnan, bato mennen gaz la nan peyi a, enben jiska mentnan li poko ka fin debake paske pa gen kote pou yo mete kantite gaz ke bato a li te pote a. Sa pou konprann nan sa, se ke gon pil nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti, paske tou senpleman yo pa vle wè Jovenel Moïse, pa egzanp, men tout bagay nèt, tout bagay nèt yo pran l epi y ap fè bagay. Men yo pa janm, okontrè, sa k anraje a, se ke menm nèg sa yo, y ap fè yon bann vye alyans, swadizan kont Jovenel Moïse. Yo pa janm sonje ke demen, si Dye ve, pwobableman se yo k pral sou pouvwa, e demen lè Jovenel Moïse kite pouvwa, yo menm pandan ke yo pral nan Palè Nasyonal la, menm moun ke yo te vin fè alyans avèk yo a, pou te swadizan jete Jovenel Moïse, etsetera, men se te yon alyans kont peyi a vre, se yon alyans kont nati a la verite, enben, menm moun sa yo pral anfas yo paske yo menm yo pral sou pouvwa, yo aple pou pran yon seri de desizyon ki an favè pèp, e gon seri de moun nan peyi sa, depi w pran desizyon ki an favè pèp, ou vin anfas yo paske se pa de desizyon k ap janm ale an favè yo. E sa l tèlman klè, ou wè menm moun sa yo, sektè sa, yo te la an 1990. Yo te la an 1990 e yo te anfas Aristide, pa egzanp. E nou wè ki rezilta? Ki rezilta k te gen an 1990? Peyi a l ap efondre. Menm moun sa yo ki te la an 1990 la, yo te la an 1994, 95, 96, 97, aprè ke Aristide fin pran koudeta l retounen. Menm yo menm nan, yo te la an 2001 e yo te jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan tout briganday nou sonje k t ap fèt nan peyi a pandan 2001 pou te voye Aristide ale a. Menm yo menm nan, yo te la sou Préval, byen ke Préval fè yon seri de deal avèk yo, medam e mesye, ki vin privatize yon seri de bagay ke Leta ta sipoze ap kontwole. Menm yo menm nan, yo te la sou Martelly, etsetera. E se menm yo menm nan ki la jodi a. Jamè de la vi, Leta pa janm kapab pran de desizyon e ki mete yo an difikilte pou pote yon ti soulajman pou pèp la. Men nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti pa janm konprann sa. Okontrè, tout nèg sa yo se zanmi yo. Menm si se de zanmi, ou konprann, se de relasyon zanmitay, e evidaman, bagay konjonktirèl. Se pa janm de moun ki bon jan zanmi vre. Tou senpleman, nèg yo, yo bezwen jisteman konsolide pozisyon ke yo genyen nan sosyete a. Yo bezwen gen kontwòl yon seri de sektè nan peyi a. Ou konprann, pou yo kapab gen monopòl, depi yon nèg pral nan pouvwa, kit ou te senatè, depite, etsetera, prezidan menm, yo chache mete w anba zèl yo pou yo kapab gouvène w. Enben, jisteman, ann gade egzanp sa a pou gaz la. Sa k fè m toujou di, mesye, nou menm k ap fè politik, yon seri de alyans contre nature, pa al fouye tèt nou ladan yo. Paske gwoup sa a, se yon bann vye rat yo ye. Se yon bann vye rat ke yo ye, jisteman. Nèg sa yo, yo pa wè lòt bagay ke enterè pa yo. Kouman w konprann yon sektè, ou di w ap viv nan yon peyi epi w ap pwovoke de kriz, hein, de kriz desans, etsetera, pa gen gaz nan peyi a, alòske nou konnen trè byen gen gaz. Bon, kòman w konprann yon peyi nòmal sa ta kapab konsa? Se paske tou senpleman, pa gen lwa, pa gen tèks, pa gen règ, pa gen prensip nan peyi a. Se nèg sa yo k ap fè sa yo vle. Enben, jisteman, se menm bagay la k ap pase avèk goud la la a. Pandan ke m fè tranzisyon an sou kesyon sa a, te m fè n tande ekstrè sa a de prezidan peyi a, Jovenel Moïse, medam e mesye, ki t ap pale. E ann tande ki sa l te di. E jodi a, li te trè trè an kòlè. Tande l, n ap vini avèk yon ti kòmantè toutalè ankò yon fwa. M ap gade yon tablo k ap sikile sou rezo sosyo, ke mwen menm mwen voye l bay premye minis lan. Premye minis lan di m sa sa ye. Kòman pou n konprann ke BNC, bank leta a, gap to de chanj li a pi gwo pase tout moun? Sa sa vle di? Sa vle di sa fòk gen desizyon ki pran konsèy dè minis pou mete gap sou to de chanj peyi a, pou tout moun konn jodi a, lè w gen yon lajan w ap chanje, se ann di se 0.25 a 0.50 oubyen 0.75. Mwen pa konnen bank se biwo de chanj yo ye. Kòman pou yon bank se nan chanj pou ap fè biznis ou? Sa sa vle di? Li pa fè okenn sans. Alò nou vle sa pou mwen menm pou m dakò l. Si se sa k pou fè pou yon nèg zanmi m, m pa bezwen gen zanmi. Jodi a se pou l klè, e nou gon konsèy dè minis mèkredi PM, minis finans lan la, nan menm rankont sa m mande prese prese ki pou fèt avèk Bank Santral la, se pou pwoblèm sa tou poze, pou gon dekrè ki pran, pou ke moun respekte gap nan zafè chanje dola anndan peyi a. Li pa posib. Sa vle di, poukisa se mwen kòm prezidan, se mwen ki oblije rive ap fouye bouch nan sa? Fè respè nou, chak moun. Nou pa kab rete pou nou konprann kòmsi bagay la se sou yon bekàn de gidon ki lage. Non. Non. Ou nan yon peyi w ap travay, fò w konnen ke gon nivo benefis pou fè. Se pa nan sèl dil pou rich. Fò w mete yon nonb dane pou travay pou rive fè lajan w ap fè a. E m kwè ke sa klè pou tout moun. M pa vin pale a ledmi m la, m vin pale a zanmi. Tout moun se moun mwen. Paske m se prezidan tout Ayisyen. Ke w rich, ke w nwa. Ke w sot andeyò, ke w sot lavil, m se prezidan nou tout. Men jodi a, mesye dam, m mande nou fon frennen. E PM m di w sa. Desizyon k pou pran, e lè desizyon yo pran, on moun ki pa vle respekte yo, prizon fèt pou tout moun. Li fèt pou tout koulè. Tout moun respekte desizyon ke Leta gen pou l pran pou ke pèp sa a, pou l rale on van. Mèsi anpil. Bon, nou wè l, vizibleman, Jovenel Moïse, prezidan peyi a, li montre ke l an kolè. Malerezman, se prèske menm kòmantè ke nou pral fè la. Ou se prezidan, konpòte w an prezidan. A un moment donné, fòk ou sispann pale, sispann ap plenyen, menm jan avèk Wendy Phel ki se on senp sitwayen. Menm jan avèk sitwayen sa k ap gad videyo sa, k ap lese on kòmantè anba l. Sispann plenyen, paske nou menm k ap gade w, k ap tande w, nou menm k ap fè kòmantè, nou menm k ap pataje videyo sa, nou se de senp sivil. E jisteman, menm si nou pa t vote w, men nou te mete w sou pouvwa a, se jisteman pou te kapab aji nan enterè nou. E la, m ap adrese m avèk prezidan Jovenel Moïse ankò yon fwa. M ap di w, prezidan Jovenel Moïse, jodi a, jisteman, Parleman an li pa egziste, briganday politik fè ke jodi a se ou menm sèl k ap gouvène. Ou pa genyen parleman, ou pa gen parlemantè pou anmède w jan ke yon seri de moun nan PHTK konn ap di l. Ou pa gen parlemantè pou anmède w, pou anpeche ke w pran yon seri de desizyon. Pa chita ap pran yon seri de ti dekrè la. Pran de dekrè nan enterè pèp la jisteman. Pandan ke m ap pale de dekrè ki nan enterè pèp, ou di ti ekstrè sa a k ap sikile sou tout entènèt la ke m te fè a, ou di chif sa yo ke w wè k ap sikile sou entènèt la, ti tablo sa a, li deranje w. Enben, montre ke l deranje w vre. Pran de desizyon. Gen de moun ki, antre parantèz, konpetan bò kote w. Nèg yo gon sòt de prezonpsyon la. Nèg yo prezime gen bèl konpetans nan yon seri de domèn. Pran de dekrè pou nou kapab jere kesyon dola goud sa une fwa pou tout. Si w fache vre, se pa sèl, dayè, desizyon brh pran an, sa poko janm de desizyon devan yon seri de desizyon ki sipoze pran sou kesyon sa a. Konprann? Sa poko janm desizyon ki sipoze pran sou kesyon sa a. Met grenn pou ke w pran yon seri de desizyon, pa de desizyon ki pral frape ti mas la jisteman. Konprann? Pou anpeche ti mas la, ti mas la gen yon dola nan men l. Men fòk ou pran de desizyon pou di nèg sa yo ki gen makèt nan peyi a, ki rele tèt yo boujwa, pou di yo dezòmè afè dola goud la, bagay sa a li fini nan peyi a. Ti malere a pa kapab resevwa transfè l an goud, epi lè l al nan yon makèt, lè l al nan Delimat, epi sa l ap achte a, yo di l se an dola ameriken pou l peye l. Si w montre ke ou fache veritableman, pran de desizyon jisteman. Afè pou se sektè bankè la k ap kontwole dola nan peyi a, anben, fin ak bagay sa a. Poukisa nou, peyi a gen bank li? Poukisa ou pa nasyonalize kesyon dola a? Ou pa, kòmsi, lè m di nasyonalize a, c'est une façon de parler pou di kèt Afè dola a, se nou menm Leta ki pral jere l. Poukisa w pa lage sa nan men BNC? Pandan ke ou ta kapab kreye des succursales e nan chak depatman, nan chak grand vil nan peyi a, pou ke yon moun ki bezwen dola al nan BNC sa, al nan succursale BNC sa pou al chanje lajan an, oubyen pou al achte lajan an. Poukisa n pa ka fè sa? Poukisa n pa ka fè sa? Nan mal, nan mal, nan mal, nan mal nèt. Ou montre ke w gen volonte, ou montre w gen grenn, enben, montre, aji jisteman an se sans. Li inakseptab veritableman. Se nèg bank sa yo ki fè dola a li nan nivo sa a. Se vre ke nou pa pwodui, nou pa pwodui, men nou pa pwodui, men li pa ta kapab, dola pa ta ka demantibile goud la nan nivo ke l demantibile la an kèlke mwa. An 1 mwa pou goud la, pou goud la rive nan nivo, pou goud la tonbe nan nivo sa a. Alòske lè n ap gade nèg yo an 4 jou konbyen milyon ke y ap vann, kòman bagay la ye. Jan ke ekonomis lan te di m ni, aletranje, bank se nan zafè kredi ke yo fè kòb, men nan peyi Dayiti se nan zafè chanj ke bank fè kòb. Men si n pa fè sa, nou p ap janm soti. E pou Ayisyen k ap plenyen, m ap di nou jisteman, lè yon peyi an dezòd, lè w ap pran desizyon pou remete lòd, tout moun sipoze soufri. Tout moun sipoze soufri, men vo mye ke nou soufri on fwa, epi aprè nou rale on souf. Paske si n pa deside, si n pa aksepte pou n soufri jodi a epi nan 1 an pou ke bagay la li rete stab, enben pita l ap pi tris. Pita l ap pi tris. Fòk nou menm Ayisyen, nou sispann ap konte ti enterè pa nou. A, m bezwen achte yon biyè davyon, etsetera. Donk fòk m gen dola. Non, jisteman, fòk yo met prensip nan peyi a. Ou bezwen achte yon biyè davyon, w ap achte, ou prale nan ajans lan, w ap bay kòb la an goud, epi sistèm nan ap tou bagay li. Ou bezwen fè yon transfè soti Ayiti pou ale aletranje, w ap parèt, w ap di moun nan, w ap voye tan dola aletranje, etsetera. Sistèm nan ap tou konvèti l, l ap di tan dola, enben w ap bay tan goud, w ap bay moun nan kòb la an goud, epi mwen menm k ap resevwa transfè a, m ap resevwa l nan monè peyi kote m ye a. Jodi a la, yon nèg ki Chili, l ap voye 100 dola ameriken nan peyi Dayiti. Lè l rive nan biwo a, li bay kòb la an pèso, jisteman. Li bay kòb la an pèso, epi moun Ayiti a ta sipoze resevwa l an goud. Ou konprann? Nèg la, si yon nèg nan peyi Chili aktyèlman la, l ap voye yon kòb ban mwen. L ap prale nan bank lan, nan mezon transfè a, li bay kòb la an pèso, epi mwen menm m ap resevwa l an ewo. Donk se kòmsa peyi fonksyone. Ann fè bagay yo yon fwa, epi demen pou peyi a rale yon souf. Ou montre ke w an kolè, ou pwomèt nèg kapab pran prizon, etsetera. Men pou yo pran prizon an, ou pa ka aji an diktatè. Fòk omwen gon tèks ki deja anonse, ki deja mete yon seri de prensip nan peyi a, epi ki prevwa de sanksyon. Tout moun wè l, ou te gentan pibliye yon dekrè, tèl dat, tèl dat, ou di dekrè sa a l ap antre an vigè tèl dat, tèl dat, epi lè sa a, tout moun ap li dekrè a pou wè ki bagay ke l gen ladan l, epi, jisteman, yon fwa yon nèg ki nan bank, yon responsab bank, oubyen yon bank vyole prensip sa a, enben, lajistis ap jwenn bagay pou l kapab sanksyone l. L ap jwenn jisteman bagay pou l kapab sanksyone l, men se pa nan bouch pou ap pale. Si n te gen vizyon nan palè nasyonal, semèn sa la, fòk ta gen anviwon 2 ou 3 dekrè k soti nan zafè dola sa pou regile kesyon an yon fwa pou tout. Se pa sèlman ti bagay brh soti a la ki t ap bagay. Konprann? E nou konn sa k pase nan bagay dola goud sa. E aprè emisyon ke m fin fè avan yè a, gon ti ekstrè, gon ekstrè nan emisyon sa lèzami ki sikile anpil sou tout rezo sosyal, sou tout WhatsApp. Moun nou pa ta panse jwenn ti ekstrè emisyon sa m fè avan yè a. Ou konn yonn nan bagay ke, yonn nan konsta ke m fè? Si laprès pran responsablite l, laprès ayisyèn te ka revolisyone yon seri de bagay nan peyi a. Si n pran desizyon nou veritableman, nou te kapab transfòme medya yo an yon veritab fòs de presyon. Epi nou t ap fòse nèg yo pran yon seri de desizyon nan peyi a. N ap kite dosye sa a pou n di w ke an Afrik di Sid, dezòmè, kowonaviris la, enben, li fè anviwon 2000 mò. Ok, anviwon 2000 mò e Afrik di Sid pase la a pli de 100 000 moun ki teste pozitif. Bon, m pa prale nan anviwon, m ap ba nou nonb lan egzak. An Afrik di Sid, gen 1991 moun ki mouri anba kowonaviris la. Nan dènye 24 è, gen 61 ki mouri. E Afrik di Sid dezòmè pase a 101 590 ka kowonaviris konfime avèk 4288 nan dènye 24 è. Donk, n ap konprann, Afrik di Sid, li vrèman, vrèman, bon, pou moun ki te di kowonaviris p ap fè sikile an Afrik, enben, men Afrik di Sid, se prèv la, jisteman, ke bagay yo, yo pa piti. N ap di w nan peyi Lafrans, depi kèlke jou nou pa pale w de li, bon, dezòmè Lafrans pase a 29 663 moun ki mouri nan dènye 24 è la, gen 23 moun ki mouri nan peyi Lafrans. Nan peyi Pòtigal, nan peyi Pòtigal, nan moman n ap pale la, otorite yo, yo pran de desizyon la pou resere, antouka, mezi konfinman ke yo te pran nan rejyon Lisbòn nan, paske tou senpleman kowonaviris la l rekòmanse ap sikile la nan Lisbòn. N ap kite Pòtigal pou n di w ke nan peyi Ba, eben, nan dènye 24 è yo, selon sa otorite yo di, pa gen pyès moun ki mouri anba kowonaviris la. Jiska mentnan, Peyi Ba, li rete la avèk yon total de 6090 moun ki mouri anba kowonaviris la. Nan peyi Etazini, nou sonje l, nou te pale w de sa avan yè nan meeting ke l t ap fè, Donald Trump, medam e mesye, l te deklare ke li mande pou yo sispann, pou yo ralanti nan fason ke y ap fè tès la Ozetazini Damerik, paske se paske Etazini fè twòp tès ki fè nou gen tout moun sa ki kontamine lòt bò a. Ok, se paske Etazini fè twòp tès ki fè jisteman ke yo se premye peyi ki gen plis moun ki gen kowonaviris nan mond lan. E sa, bon, nou kapab konprann Trump, sa fè yon movèz piblisite pou Lèzetazini Damerik, men bon. E kanmenm, e antouka, sa te trè mal pase nan opinyon piblik la, e jiska mentnan, Mezon Blanch l ap eseye, l ap eseye minimize kesyon an, men li toujou rete nan aktyalite a. Donald Trump, jodi a, ki fè yon deklarasyon e ki fè konnen ke kapab gen 150 000 moun ki mouri Ozetazini Damerik. Nan yon entèvyou ke li bay yon medya ki rele Spectrum News, medam e mesye, Donald Trump deklare ke jodi a la, nou gen anviwon, ke Etazini gen anviwon 115 000 moun ki mouri anba kowonaviris la. Bon, malgre Etazini ki tande 120 000 moun, li di Etazini jodi a la gen anviwon 115 000 moun ki mouri, men sa te kapab pir, sa te kapab pir, e nou gen posibilite la pou nou konte 150 000 mò Ozetazini Damerik. Li ale pi lwen, li deklare ke malgre chif sa yo ke n tande a, Lèzetazini rive sove antouka 2 a 4 milyon de vi gras ak yon seri de mezi ke yo te pran pou yo te kapab ralanti e fason ke viris la t ap pwopaje nan peyi a. Antouka, se sa Donald Trump di yè. Li di ke Ozetazini, yo menm, yo te fè yon trè, trè bon travay. Jiske la, yo fè yon trè, trè bon travay. Mentnan, lè a rive pou yo kapab remete peyi a sou pye. Antouka, lè Donald Trump deklare sa, lè Donald Trump fè deklarasyon sa pou l di ke Lèzetazini te kapab gen anviwon 2 a 4 milyon moun ki ta mouri anba kowonaviris la, li reprann egzakteman sa yon seri de ekspè te di nan koumansman epidemi an Ozetazini Damerik, kote yo te anonse Lèzetazini kapab gen anpil, anpil moun ki mouri si toutfwa gon seri de mezi ke yo pa t pran, si toutfwa gon seri de eta ki pa t deside jisteman pou yo te konfine. Jounalis ki t ap fè entèvyou a poze Donald Trump yon kesyon pou di l, men, prezidan, jodi a la, nan yon seri de rejyon nan peyi a, enben, gen anpil, anpil moun k ap kontamine, k ap pran kowonaviris la, etsetera. E ou menm ou kontinye ap fè meeting, èske ou pa pè? Donald Trump reponn jounalis la pou l di l, enben, yo menm nan kan repibliken an, yo trè, trè preokipe par la sécurité des gens, yo preokipe par la sécurité du pays, e yo tèlman preokipe, yo vle o pli vit la debarase yo de pandemi sa, de viris sa, de pwoblèm sa, etsetera, etsetera. Antouka, se sa Donald Trump fè konnen. Donk, nou wè Donald Trump li anonse la, kapab gen 150 000 moun ki mouri Ozetazini Damerik. Antouka, se pa premyè fwa n ap tande pawòl sa. Deja gen dè etid ki fèt, gen dè ekspè ki pale sou kesyon an. E donk, n ap konprann ki peyi, n ap ba w rapidman la, e 15 peyi ki gen plis plis moun mouri anba kowonaviris la. Deja Lèzetazini devan avèk plis de 121 000 moun ki mouri avèk, antouka, bon, bilan poko definitif pou jodi a. Brezil gen 51 271 moun ki mouri nan moman m ap anrejistre videyo sa. Donk, pwobableman chif la ap monte toutalè. Wayòm Ini gen 42 647, li twouve l an twazyèm pozisyon avèk 15 moun ki mouri nan dènyè 24 è yo. Itali gen 34 657 moun ki mouri an katriyèm pozisyon, yo gen 23 moun ki mouri nan dènyè 24 è yo. Lafrans gen 29 663 moun ki mouri anba kowonaviris la, yo gen 23 ki mouri nan dènyè 24 è yo. Lespay gen yon moun ki mouri nan dènyè 24 è yo, li pase avèk 28 324 moun ki mouri. An setyèm pozisyon, jwenn Meksik, lèzami. Meksik, jodi a la, ki gen yon bilan ki un peu lourd. Meksik nan anviwon 1000 moun la, en, ki mouri. Meksik genyen 21 825 moun ki mouri nan moman m ap anrejistre videyo a. Iran genyen 9 742 moun ki mouri an nevyèm pozisyon e yo gen 119 moun ki mouri anba kowonaviris la nan dènyè 24 è yo. Bèljik genyen 9 696 moun ki mouri anba kowonaviris la, medam e mesye. E Lalmay genyen 8 968 moun ki mouri e gen 6 ki mouri nan dènyè 24 è yo. Lalmay an onzyèm pozisyon. Kanada an douzyèm pozisyon avèk 8 434 moun ki mouri, avèk 4 ki mouri nan dènyè 24 è yo. Pewou twouve l an trèzyèm pozisyon avèk 8 223 moun ki mouri, avèk 178 moun ki mouri nan dènyè 24 è yo. Larisi avèk 95 moun ki mouri nan dènyè 24 è yo, genyen 8 206 moun ki mouri an total. Epi genyen Peyiba, medam e mesye, ki twouve l an kenzyèm pozisyon avèk 6 090 moun ki mouri. Pou zanmi nou yo ki nan peyi Chili, n ap di w ke Chili twouve l an diznevyèm pozisyon avèk 4502 moun ki mouri e gen 23 moun ki mouri nan dènyè 24 è. Alò, 4502 sa yo, pou n presize l, se de moun ke yo te teste, yo te fè tès PCR pou yo, yo jwenn yo te gen kowonaviris epi yo vin mouri, donk yo konkli ke se kowonaviris ki touye yo. N ap raple, vandredi ki sot pase la, otorite yo fè konnen gen anviwon 4000 moun ki mouri, yo soupsone moun sa yo kòmkwa se ta kowonaviris ki te touye yo. Donk, li trè trè enpòtan pou n tande presizyon sa, medam e mesye. Fòk nou di w, akote de peyi sa yo, medam e mesye, ki kontinye ap konte kadav, kontinye ap konte moun ki gen kowonaviris, gen anpil peyi egalman, nan moman n ap pale la, ki pa gen kowonaviris ditou, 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 ditou. Nou kapab site, pa egzanp, Aruba, Aruba ki te gen 101 moun ki te teste pozitif, gen 98 ki geri, gen 3 ki mouri. Nou kapab site Polinezi fransèz, nou kapab site Nouvèl Kaledoni, nou kapab site Grenad, nou kapab site Dominik, Sent Kit e Nevis, nou kapab site Vatikan, e gen anpil lòt nou kapab site. Petèt n ap fè yon videyo espesyal sou kesyon sa. Lèzami, non pa m se Wendy Phel, yo rele m Pitit Bondye a. Se avèk anpil plezi, anpil lanmou ke m te nan mikwo a. Rete konekte avèk nou, nou konnen l depi gen nouvèl, nou p ap sispann pote bon jan nouvèl pou ou. Ale, a byento pou yon lòt videyo. Yon like, yon pataj, epi envite zanmi w abòne avèk chanèl YouTube Unison.